Kòman nou ye la a? Jèn Dizo gentan la wi. Fredi a fini. Oh! Fredi a fini. Misye ap di fredi a fini, baz. Bon, mwen menm mwen frèt mwen menm. Rico de Swagger. M frèt wi, baz. Misye ap di fredi a fini. Men m pè fredi, big. Kòman nou ye la, team? Kòman nou ye la? Ka toujou etire sa. Ok, bon, m ba misye pase. Non, e pa, nou p ap fè koze. E disiplin n ap mete. Kòman nou ye? Sa k pase, rap kreyòl? N ap frape. Timoun, m jis toujou pè fredi, mwen menm. Kòman nou ye la? Kòman nou ye? E w ap viv, papa. N ap jere bagay yo, my nigga, n ap peye bil. Bon, timoun, kòman nou ye la? Jodi a m gon ti lè m kwaze avèk mesye Aksan Fòs yo. Men nou konnen la, m sot jere yon bagay la, fò m fè yon ti pale avè nou. E lè m fè yon pòs, gen moun ki pa konprann pòs la. E lè m di yon bagay tou, gen moun ki pa eseye konprann yo. E m ap toujou di nou menm bagay la, kounye a m se yon moun Bondye beni, m se yon moun Bondye fè gras, se konsèy m ap pote paske vi de eksperyans mwen, e konsekans gen ta, vi de eksperyans mwen, m pote konsèy. Gon pakèt bagay e k ap pase sou entènèt la, nou ka wè reyaksyon pa m yo diferan. Poukisa? Paske mwen menm gon jan m konprann bagay li a, tout moun pa konprann li menm jan. Paske mwen menm se pa nan liv mwen wè bagay yo, se bagay mwen viv, se eksperyans mwen fè. E lè se yon moun se eksperyans ou fè, w ap toujou konprann li diferan. Se pou sa. Yè Konsekans te lakay la, nou t ap fè yon pil pale, men. E m di Konsekans, se ou k pale a piti yo. E voye mizik misye a mwen pou m poste, men. E lè m poste l, m di, piti a gen anpil talan, men fò misye chanje sijè yo. Sa m vle fè nou konprann pa la. Lè yo pale de drill music, se bagay gangster, bobo, nèg ap tire nèg, nèg ap sesi, nèg ap sela. Tout moun konn sa. Men, e sa k fè, e nan jou k sot pase yo la, yo te benn li New York, poukisa? Paske twòp jèn mouri nan bagay sa. Twòp jèn mouri nan bagay drill music, nèg yo se vyolans yo preche, nèg yo this, nèg yo se that. M konprann sa. Men, lè m di piti yo men, y ap chante bagay sa. Lè y ap chante la, it's ok, piti yo gen bon vibe, piti yo gen enèji, menm jan lè m te gen 16, 17 an, 18 an, piti yo anvi parèt. Men pandan piti yo anvi parèt, fò piti yo gen yon moun ki pou ba yo direksyon, men. Paske sa n ap di yo, it's ok, n ap di yo vre, dèfwa nou panse n ap di yo an jwèt, n ap di yo sesi, n ap di yo sela, men gen de bagay, lè w ap di yo papa, gen de motherfucker ki gen vye zam nan men yo, k ap ba w vye bal eskiz, menm jan bagay ki te pase pil nèg yo, men, e n ap big up Gogo Chen Rigòl, misye te viktim, gon pakèt Asalay mouri, gon pakèt nèg ki te mouri, men, e piti a te di sa tou, lè l nan emisyon l t al a Arbenz lan. E m vle nou fè nou konprann, nou gon ekip moun sou ki sou entènèt ki pa ka regle anyen pou atis. Nou gon ekip moun ki sou entènèt, sèl sa yo genyen telefòn nan nan men yo, yo gen 9 goud entènèt, oubyen yo pa konprann anyen nan anyen. Lè w ba yon jèn yon konsèy, li panse se foli ou oubyen non. Mwen menm mwen te fèt nan geto, m fèt Pòs Machan, m konn kijan mizè a ye. M konnen l pa t gentan fèt, men nèg yo chanje mizik yo. Gen de bagay nèg yo chanje. Apa nan dènye albòm, albòm Favio a, misye fè yon mizik e Beyoncé di l li pa ka chante konsa pou fanm baz, fò l chanje bagay yo. Paske m vle nèg yo konprann, sa n ap gade nan televizyon an, oubyen sa n ap gade sou entènèt la, nou pa gen menm reyalite a Ayiti. M ka konprann yon nèg gen dwa gen vibe, tout moun ap vibe, tout moun kontan, men pandan tout moun kontan, èske kounya la w ap chache chemen k gen lajan an? Pa okipe yon nèg k ap di w sesi sela, tout moun ap fè menm bagay la pou al chache kòb. Nèg ou wè k pran pòz serye l la, li gen dwa pi vagabon ke ou, men lè l bezwen chache chimen lajan, li mete kò l yon jan menn. Mwen menm, m la pou m ba tout jèn konsèy, paske mwen menm mwen se yon moun ki sot nan geto, m se yon moun ki te abite Pòs Machan, m te konn razè 1000 goud, lè m te wè yon nèg sot yon kote a yon bagay, m panse se liks li te ye, men Bondye beni m nan yon kote m ka travay, m just di Bondye mèsi. Men se nou menm ki pou ouvè je jèn yo menn. Latalay gen bon vibe, piti yo, tout piti yo ap byen pase. Men fò n poze tèt nou yon kesyon mesye, kote 4, kote G-Shit? Kote lòt nèg yo menn? M te di nèg yo sa baz, kote Deplog? Kote lòt nèg sa yo? Nou nan yon peyi tèt anba, nou nan yon peyi pa gen anyen nou ka fè. Lè yon nèg ou gen chans Ayiti moun site non w, se pou te di Bondye mèsi, oubyen ou te pran opòtinite sa, ou konsève l, ou retire kò w. Poukisa? Paske gon pakèt moun yo sou entènèt yo fake, y ap vann nou fo rèv, e lè y ap vann nou fo rèv sa yo, nou panse yo ka fè, yo menm yo pa aji konsa, yo menm y ap chache lajan. E mesye, m toujou pran egzanp sou tèt mwen, gon eksperyans mwen sot fè, m chanje pozisyon nan travay la, yo voye m al nan training Detroit. Ou wè lè m rive, m di shit mesye, nou menm n ap gaspiye tan konsa, moun sa yo, Tèt Kale, misye ap frape, moun sa yo, yo gon jan yo mete yo pou lajan vin jwenn yo, moun yo toujou fè grimas yo, yo nan tout tenten yo wi, men lè yo mezyen fè lajan an, gon jan pou yo konpòte yo. Nou genlè panse nèg nou wè k ap fè tout grimas sou entènèt yo, nèg sa yo, yo pa gen coach. Nèg yo ap entertain moun pou kòb ka vini. Nou menm, nou pa ka fè anyen pou atis yo, nou pa ka ba yo anyen, menm mizik yo nou pa ka achte, n ap fè comment. N ap fè comment, n ap fè vye comment, n ap sesi, n ap sela, nèg ap, lè m ap gade comment yo, m ri paske m wè yon pakèt moun ki grangou. E se sou pòs pou yo vin degaje fistrasyon yo. Yo pa konprann, pou yo konprann, yo, piti a gen dwa gen vibe li genyen an, men l ka di lòt bagay. Paske se bagay vyolans sèlman m wè nèg yo pale, baz, m sezi, m di shit, konsekans. Paske piti sa yo m pa t konnen yo. M just nèg yo fè yon pakèt efò, fò n ba nèg yo respè. Men, pandan yon nèg ap poste nèg yo, fò l ba nèg yo konsèy pou l di mesye, nou gen vibe, moun kòmanse ap pale de nou, ann chanje bagay la. Ou pa. M te gen chans travay a youn nan pi gwo sipèsta rap kreyòl gen, e Izolan, wi. Nou pa wè sa Izolan di w? Gen de mizik li p ap ka fè ankò baz, paske mizik sa yo pa pral pete lajan nan pòch li. Lè m di piti a chanje sijè, m pa di l pa fè mizik li non. Non, fò l kòmanse fè mizik li, men fò l kòmanse fè mizik pou l chache koulwa lajan. Paske tout nèg ou wè k ap pale yo la e kòb yo genyen. Si yo pa gen kòb, yo pa ka fè anyen. Ou wè lè w gen kòb ou, menm lè w fin gen kòb ou pa ka fè sa w vle. Men ou bezwen mete w nan prensip pou fè biznis avèk tout moun. M di nèg yo, m di shit mesye, kote rès nèg yo? M te di mesye fò nèg yo chanje konpòtman yo, fò nèg yo chanje sa y ap di, fò nèg, paske pa bliye, majorite moun ki gen kòb lan mond lan yo ipokrit. Majorite moun ki gen kòb lan mond lan yo ipokrit. Y ap blame ou pou sa w ap fè a epi se menm li menm y ap fè an kachèt. Y ap di oh misye s on vagabon, pitit li s on delekan. Yo di oh misye fimen bòz, menm nèg k ap pase w dwòg tès la l fimen dwòg tou. Sa vle di, gen de bagay, si nou pa eseye kòmanse ba jèn yo konsèy pou n di mesye, nou gen vibe, nou gen talan, ann chanje direksyon bagay la paske n ap viv Ayiti. Menm lè yon nèg rive lòt bò a, ou pa ka fè tout bagay sa yo non. Paske bon m esplike w, gen de bagay piti yo ap di yo pa fè l vre, men piti yo bezwen, paske piti yo ap swiv tout bagay. Piti yo pi ameriken ke mwen, piti yo pi ameriken ke menm moun k ap viv bò isi a. Paske nèg yo jèn, nèg yo anvi sanble a tèl atis, it's ok. Gon epòk m te bezwen fè bagay sa yo tou, m te bezwen sanble a tèl moun, m te bezwen sanble a tèl moun. Men kounye a lè m kòmanse granmoun, m di shit, bagay sa m ap fè a fò m fè yon lòt direksyon avè l, paske m santi l ka chanje lavi m. Paske sa yon nèg k ap fè, yon jèn k ap fè mizik jwenn Ayiti, li jwenn yon ti fanm, oubyen li jwenn yon, ou gen yon ti zanmi bò isi a k voye yon kòb pou li, ou gen dwa pase lè bagay la cho. Paske tout moun depi y ap pale de ou, tout moun ap vin pale, tout moun ap, men lè yo pa pale de ou ankò, sa yo pral fè? Pa janm gen moun k ap tcheke w. Konbyen moun ou wè k pale de Deplòg ankò? Konbyen moun ou wè k pale de 4 7? Konbyen moun ou wè k pale de G-Shade? Sa vle di, gon pakèt nèg, nèg yo fake, nèg yo p ap janm di nou sa. Paske mwen menm mwen pa gen anyen a pèdi. M pa gen anyen a pèdi paske rap kreyòl te mèt pa egziste m ap toujou viv, rap kreyòl te mèt pa, m ap toujou viv men gen de seri de jèn se sèl sa yo genyen menm jan lè m te Ayiti e sèl rap kreyòl mwen te genyen. Men kounya la, si m rive nan yon peyi m ka travay, m ka degaje tèt mwen, fò m ba yon jèn konsèy ki ap foure tèt li nan yon twou. Pa gen nèg ki pral pale wil konsa non, paske nèg yo ap toujou vin moutre yo se entèlektyèl, yo se sesi, yo se sela, se lòt. Pandansetan, y ap pale ti jèn yo mal an kachèt. M witness nèg ap pale nèg sa yo mal wi. Ou konprann? Sa vle di, lè nèg la fè yon bagay, nèg yo di, oh, lè m ap gad comment yo, se, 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 la, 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 teyat k ap fèt, youn p ap achte mizik Latalay. Afiche Latalay la, yo pa prale. Ase y ap di, oh, nèg yo pa sesi, nèg yo pa sela, nèg yo pa se lòt bò, sesi, yo pa prale vre. Nou se yon pil ipokrit. Mwen, m pa bezwen nèg zanmi m, m pa bezwen nèg fè baz avè m, m pa bezwen nèg sesi sela. Men m pale wil paske mwen menm, m sot nan mizè a baz. Se pòs machan m te sòti, m konn bezwen al fè emisyon, m pa gen kòb pou m peye moto non. M konn bezwen al fè tèl bagay, m pa gen dis, m pa gen dat non. Men kounye a w wè m ap yon ti jèn ki gen tout talan sa, epi m wè chet sa nèg yo ap di a, bagay yo frajil, bagay yo kriyèl. Ou panse yo pral jwenn sponsor? Ou panse mòd pawòl sa yo, sponsor pral mete, bon kijan sponsor pral fè vann yo la? Ou konprann? Sa vle di, m vle nèg yo konprann, nèg ki gen platfòm yo, nèg k ap di yo, se paske mwen, mwen pa mèt m just ap bay konsèy, nèg k ap di yo se mèt yo, nèg k ap di yo se si yo, ba jèn sa yo konsèy, paske si liy y ap met tèt yo a, y ap tonbe. Big Net zanmi m. Sa vle di, mwen menm, lè m pale konsa, m pa pale pase m non, m pale pase m te nan mizè a menn. M te anvi woule yon machin, m pa t kapab baz. Game Ayiti a se yon game dan di menn, peyi a se yon game tèt anba baz. Lè nèg la vin ap pale tout kriyèl sa yo baz. Nèg yo vin aksyonè san yo pa rann kont. Ou gen dwa wè piti yo nan bif san w pa konnen. Sa vle di gen de se bagay w ap di, l ap reflete sou ou. Sa vle di m di nèg yo menn, tout nèg ap sesi, tout nèg ap sela. Yo piti yo gen vibe amò! Piti yo gen vibe amò, men fò nèg yo dakò di piti yo konsa, mesye, ann chanje mesaj n ap veyikile nan mizik nou yo. Pase se yon pakèt vyolans nèt wi. Se vyolans wi baz. Kote Deplog? Kote nèg sa yo? Pa gen anyen Ayiti non. Ayiti la, Ayiti, lè yon nèg fè yon hit Ayiti, sere kòb ou, etire kò w nan peyi sa wi. Poukisa? Paske bagay la pa bon. M pa vle yon nèg, nèg yo pale, nèg yo sesi, nèg yo sela. Bliz, nèg yo gen vibe, men sa nèg yo ap di yo pa gen sans. Bagay vyolans, nèg ap di yo se drill music. Nèg yo gen vi sa Ayiti. Nèg yo konn leve yo pa menm gen kòb pou yo manje. Nèg yo konn leve, pa gen anyen, pa gen sesi, pa gen sela. Ou panse nèg yo gen tout talan sa, epi nèg yo ap gaspiye talan an paske sa nèg yo ap di yo pa koyenside avèk peyi kote y ap viv la baz. Chèf, nèg ki chèf bèlè kounya, nèg yo e pil ti rapè yo te ye. M di chet, nèg sa yo rapè wi paske nèg yo ap viv nan sitiyasyon, pa gen lòt bagay pou nèg la sòti tèt li menn. Kounya si pa gen nèg k ap fè emisyon pou di King Street, misye ap byen pase. Tout la talè ap byen pase. Men fòk nèg yo gen granmoun bò kote yo pou di mesye, m konnen nou se ti jèn, m konnen nou se, nou gen foug la, nou se menm jan lè m te gen 16, 17 an m te di shit man, m anvi atis, m anvi sipèsta, men fòk gon nèg ki pou di nèg yo shit mesye, an nou chanje diskou n ap vann yo. Paske nou bezwen sponsò, nou bezwen byen viv, nou bezwen abiye bèl, nou bezwen gen machin, nou bezwen gen sesi. Kòb pou fè kòb gon jan pou konpòte w. On nèg gen dwa ap viv nan Etazini, pou l fè kòb, fò gon jan pou l konpòte. Menm si se vòlè w ap vòlè kòb moun, gon jan pou konpòte w. Paske w wè kòb la, li gon jan l wè w pou l vin sou w, pou l santi l comfortable. E pa tankou on nèg ki vin di ok, m fè kòb non. Wè kòb la, menm nèg k ap vòlè kòb la, menm gangstè, menm mafya gon jan l konpòte l pou kòb la vini. Paske wè kòb, kòb deal avèk moun ki konprann sa yo rele kòb. Gen nèg ki pa vin di, oh m sesi, m se non. Wè lajan. Pou fè kòb, gon jan pou konpòte w. Wè moun yo lè y al travay, yo gon jan yo konpòte yo. Nèg ki gen biznis la, gon jan l konpòte l. Gade pou wè. Kenny West, nou di l fou, lè l ap regle bagay serye l gon jan l konpòte l. Sa vle di, pou lajan vin jwenn ou, gon jan w konpòte w pou lajan an vini. E pa kon nèg ap sesi, se, kounye a tout nèg se sesi, tout nèg se la. Nèg yo ap fè foulay. E sa fè nèg yo p ap byen avè m sè dènye tan. I'm sorry, I have to tell the truth. Fò m di bagay la jan l ye a. Nèg yo p ap konprann. Mwen menm, lè m ap gad jèn sa yo, yo gon pakèt talan, men fò nèg ki close a nèg yo, paske m toujou nan travay. Fòk nèg ki bò kot nèg sa yo di nèg yo, mesye, gen jan nou konpòte nou, n ap mouri nan fim nan, m pa t Ayiti. Gon lè, m te konn rive, m te konn grangou tou wi. M te gentan pa gen pwoblèm tenis paske m se yon nèg ki gen gran may. M te gentan pa gen pwoblèm mayo, pa gen pwoblèm sesi. Men m konn anvi al nan radyo a baz. Johnny anba live la. On lè m sonje June nan machin nan. Machin nan an pàn. June ede m pouse machin nan wi. Lè sa m te gen yon ti machin wouj ki rele a swiv. Sa vle di m pa t nan mizè mwen menm. Lapli konn ap tonbe m pa ka fè emisyon paske e moto m ap moute. Kounye a m pral vin nan radyo a tou mouye epi anndan gen friz m ap malad. Fòk nou kale je jèn yo di mesye nou nan yon peyi naje pou sòti ou gen chans yon moun pale de ou met may pou jere bagay la byen pa gen foli viv a menm nèg ou wè kap viv bò isi sa yo nèg yo ap viv sesi nèg yo se yon pakèt moun fou yo ye e nèg yo gen kòb nan men yo e nèg yo pa gen menm reyalite avè nou. Mwen m lè m wè yon nèg m di chet mesye men nèg yo pa konprann anyen nan anyen nèg ap di tout vyolans sa yo. M di ok, la talè m pa janm pale a misye, men misye plen talan. Tèt kale plen talan, gen lòt plen lòt piti la k ap byen pase. Men fòk nèg ki bò kot nèg sa yo kòmanse rale zòrèy yo, fò nou di mesye, a, mizik sa twò frajil. Bon m di nou byen. M gen de seri de patnè m ki polisye. Nèg yo e rapè yo te ye, nèg yo polisye. Nèg yo di Robinson ban m esplike w byen. Ou yon ti jèn nan lari a, ki abite nan yon geto, ki gen yon gwo rad sou li, li mare tèt li tèt anba, Figi nèg la kwochi, nèg la pa gen bon pafen, Ou pa ka pa pè nèg sa non baz. Paske ou wè nèg la figi l make vyolans. M di baz, m konprann ou konnen w te nèg, li di Robenson e pa kesyon de sa, men gon jan pou nèg la konpòte l pou l fè nou menm nou pa pè l nan lari a, paske ou konn kijan lari a ye. Paske lè nèg la wè yon nèg ki mal abiye, l gon woudi sou li, li gon gwo gwo bòt tenbèlenn nan pye l, tenbèlenn nan kwochi, djin li pa twò twò bèl. Sa vle di polisye ap oblije fouye w konn poukisa? Li pa konn kiyès k ap fè byen nan lari a, li pa konn kiyès k ap fè mal. Sa vle di lè nèg la kanpe w, e pa Nèg la kanpe w, e pè l pè w wi, wè nèg la gen zam sou li e pè l pè w pase l di chet motherfucker sa, li gen dwa vini e friz li vin friz moun la wi menn. Kounya la, nèg yo ap fè mizik, fòk nou dakò pou nou di mesye menn. Mizik yo, yo, mizik nèg yo, chet, mizik la gen vibe vre men, pase yè swa m pran sanm m tande mizik yo m di chet mesye fòm pale pou m ba jèn yo konsèy pase latalay te kòment li di gen bagay kap vini m pa vle jèn sa yo al tonbe nan menm bagay la baz paske ou paka viv menm jan avèk nèg kap viv trezo gang zanmim nèg sa yo ou paka viv menm jan avèk moun kap viv bò isi a nèg yo nan gran peyi nèg yo gen estrikti nèg yo gen bagay gen pwoblèm yo pa genyen nou menm fòk nou omwen kanalize jèn yo paske tout nèg kap di trezò gang fon bèl refren mete trezò gang yon kote yo pap janm peye yap di a monchè misye te nan geto avè nou la nou pa vle misye chanje depi lavi misye chanje l achte menm yon ti bogota ou pral di a monchè misye ap vin pran pòz atis li sou moun. Nou son pakèt ipokrit. Mwen menm map toujou rete janm ye a paske Bondye beni m. Mwen menm mwen son nèg ki te nan mizè a tou. Mwen mwen son nèg ki te konn panse Etazini e liks. M son nèg ki te konn panse kyèt depi nèg la vin bò isi a ba kòb zanmi m. Depi nèg la vin Etazini nèg la rich lè l vin bò lakay mwen fò m kanpe bò kote l menm si l ap pale anglè menm si e chante l ap chante. M di chet mesye. Fòk mwen menm ki nan reyalite a fòm ouvè je jèn yo paske nou son pakèt moun ki pa menm konprann sa nap fè a gen de nèg ki gen vibe men sa lap di yo se bagay frajil menm mwen menm ki son nèg lari m di chet mizik yo fèm pè paske pa bliye mesye lè yon nèg al yon kote lal jwe mizik mizik sa lap di nan pawòl yo enfliyanse sou piblik ki devanl lan e piblik ki devanl lan li menm kòm nèg yo se de se nèg ki nèg yo gen ayiti baz. Ou ka chimè Ayiti san w pa konnen wi menn. Ou ka aksyonè Ayiti san w pa konnen wi baz. Poukisa? Paske jan peyi a fonksyone a baz. Ok mwen menm m pòs machan, ou panse m pral kite yon ti pètèpètè vin rive pòs machan vin di m kite zòn nan? Ok m ap kenbe zam mwen nan mounda m. Kounya la, nou fin goumen pou yon zòn, yon nèg pral parèt pòs machan, li di oh mesye pa nou pa ka nou pa ka kanpe la. M pral dakò yon ti santi pipi vin nan zòn nan kounya la m oblije met grenn m nan mounda m pou m jere bagay la. Ou panse ou panse bakòp nan chavann epi nèg ap vin di a bakòp ou pa ka kanpe la. Ou panse yon nèg ta vin nan chavann li di oh zòbòt pap ka kanpe nan chavann nan. Yon nèg al dèlma 2 li di non. Konsekans ap met zam li nan mounda l tou pase nou te goumen pou blòk la baz. Se pa fòt nèg la non e pase nèg la li menm li konnen l goumen nan blòk li epi wap vin mete l deyò kounya l oblije met grenn nan mouda l e tande w tande epi zen pete epi w tande misye kòmandan sesi kòmandan sela e gen de se de yon nèg map tande k kòmandan Ayiti nèg yo te konn vin nan emisyon m wi mesye gen de se de nèg map tande men nèg yo di m ti junior e chèf kounya nèg yo di m gen tèl nèg ki chèf chèf bèlè a mesye. Sa vle di, nèg yo e pat chemen sa yo te anvi vin pran non mesye, se paske bagay la dejenere nan men yo menn. Kounya la, ou panse si pa gen de seri de granmoun ki pou pale a nèg sa yo, ki pou di mesye, n ap voye kaka wi, paske jan bagay la ye la, m ka konprann nèg ap di oh, ou pa ba l tèl nèg sesi, ou pa ba l, baz, bagay la te toujou menm jan Ayiti, pat janm gen lebèl, e toujou naje pou sòti l te ye. Pa janm panse yon moun ap vin etire w, mete w sesi, mete w sela, kaka k ap fèt. On nèg gen dwa vin pran pòz lap di pase tout nèg yo e liv yap li pou vin repete sa yo di nan liv. Mwen menm map pale reyalite avè nou. Tout nèg ki chèf kounya yo la. Ou panse lontan lè n te konn al nan vilaj solidarite nou pat konn wè nou pat konn wè izo? Li gen dwa potko gen dan potko gen sesi. Nèg ki chèf bèlè yo la se yon pil ti rapè nèg yo ye wi. Nèg yo e rap yo te konn rap wi menn. Lè yon nèg ap pale ti junior, ti junior e te rapè l te ye wi menn. Kounya tout nèg yo chèf gang baz, nèg yo pa gen anyen pou yo fè, nèg yo oblije met grenn nan mouda yo pou yo viv a sistèm nan. Sa vle di ou panse nèg yo ap di chet men nèg yo sesi, nèg yo sela baz, nèg yo pa gen anyen pou yo fè. Chak lè yon jèn jwenn chans pou moun site non Ayiti, di Bondye mèsi e tire kò w. Pase pral rive nou yon lè ou ka vin chimè, san w pa rann kont pase chimè e pa vle w vle l e pa si w rete nan blòk la pase fò w gen respè. Paske lè nèg parèt pòs machin ou wè Robenson sesi, fò w met respè sou non an. Si w pa met respè a, y ap kannan djòl ou. Sa vle di gen de bagay, si nou pa ankouraje jèn yo, kale je yo, pa vann yo fo rèv, pa di yo e milyonè nou ye epi nou pa gon dola nan mounda nou, pa di yo bagay la ka fèt, pa ankouraje jèn, paske ti jèn yo ka fè sa yo vle, paske ti jèn yo fou nan lari a. Kisa w pral di yon nèg ki gen 16 an? Ou pral di l pa fè sesi, li di w kite mele bounda m, kite. Fò nèg la fè eksperyans. Men pandan l ap fè eksperyans lan, fò l gen yon granmoun. Ou wè Izolan? Fò l gen yon granmoun ki pou di l konsa, mesye, yow, nou pa ka fè bagay la toutan non. Tout nèg Dichet yo te ka milyonè, wi. Tout nèg Dichet yo te ka milyonè. Mwen menm m te sipoze milyonè, wi. Plen nèg, m fè tout vi m ap deal a nèg ki milyonè. Nou plen talan, wi. Men nou nan yon vye peyi, menn. Men kounye a la, se les plus justes qui seront sauvés paske nou menm nou konn sa n ap fè, se gran may. Ok. M pat janm panse si m tap vin viv Etazini non menn. Ou panse m ta pral vin nan strès sa, bil nan moun dò, wap dòmi wap panse a bil, wap dòmi fò w leve, fò sesi fò se. Ou panse m te ka vin viv nan strès sa? M te ka vin viv ok shit wap leve menn wap kontwole lè wap viv sou lè. Ou panse m te ka vin viv nan bagay sa? Lè m Ayiti m travay 2, m travay 2 zèdtan, 2 zè pou 4 è. M plen tenis, m plen ti fanm, m gen ti sesi nèg ap voye kòb pou mwen, m pat santi m te alèz. Ou panse m tap vin viv nan bagay sa? Non, m di shit! Lè m gade Nicolas, lè m gade game Ayiti ap fini avè m di shit mesye, m fin fè tout sa m fin fè deja. Pitit mwen an ka pa manje menn. Fò m met grenn nan mouda m pou m vin gade sa k ka fèt la. Ou konprann? Sa vle di m panse jan m te Ayiti m ap met tout baz. Gen de tenis m te gen Ayiti kounye a la, lè yo tounen bò isi a m pa ka achte yo non. M ap byen jere, nomad m ap byen jere men lè m di shit menn, game sa a se yon game kaka l ye fò m jere tèt mwen. Pase pa bliye baz, ou wè nèg k ap bat men pou ou jodi a lè l pral di w a, mwen misye kaka l t ap fè monchè, e foli misye te gen, misye te gen foli atis, w ap di bon m di w granmoun sesi sela se lòt bon. Fòk nou ba jèn yo konsèy. Nan moman an la a, yo ka fè sa yo vle paske yo pa gen direksyon. Nan moman yo la, bon, w ap toujou fè bak nan frè pou n pa gen tan pou n abiye. Gen de se rèd ou pa gen tan. Paske, m di nèg yo, lè m ap tande latalay, lè m ap tande piti yo, men m di chèt mesye men. Fòk gen nèg ki pou pale a nèg yo. Fòk gen nèg chet ki di mesye, ou gen vibe la latalay. Peti chèf gen tout afè l, nèg yo gen bagay men fòk nèg yo chanje sijè yo. Paske baz, menm mwen menm ki se yon OG m ap tande mizik la m pè. M di konangyèt mesye men. Piti yo bay pwoblèm wi. E piti yo, piti yo di m gen de se nèg ki di m plen nèg bò isi a k ba yo manti menn. Plen nèg bò isi a k ba yo manti pase banm esplike w mwen menm lè yon nèg mande m yon bagay m pale avè l klè m di baz banm esplike w byen ou wè menm bò isi a lè yon nèg achte yon tenis se kòb li l sanble li gen dwa achte tenis la l fè 3 pèyman l fè 4 pèyman jiskaske l vle tenis la e menm lè w achte tenis la bò isi a ou gen dwa pa menm gentan pou w enjoy tenis la paske w ap viv nan yon peyi peyi a tèt anba fò w oblije travay Fò sesi fò sela paske w gen bil. Si w bezwen byen viv. Menm si se vòlè yon nèg ap vòlè kòb moun bò isi a. Li nan strès la tou paske y ap arete l, yo ka depòte l, yo ka fè yon pakèt bagay. Se yon peyi, peyi a tèt anba. Ou wè mwen menm, chak lè m di m ap fè yon live m pale a tout kè m. Paske gen de seri de bagay, jèn yo lè y ap gade nou sou entènèt la, yo panse bagay yo fasil. Nèg la panse sesi sela se lòt baz. Ou wè machin sa m ap woule la depi m pa fucking peye l y ap fucking vin pran grimas la anba bounda m. Paske peyi a mande pou travay. Blan an di w bezwen yon lenbo, vin pran lenbo a. Men make sure chak 10 pot kòb lenbo a vini. Ou te mèt fè 100 tan w ap peye lenbo a. Si w pa peye lenbo a yon jou blan an di w pa gen kòb. Sa vle di w wè se yon peyi funny a lekstrèm. Lè yon jèn rele w pou l di w yon bagay, eksplike l ki reyalite, men ki jan n ap viv bò isi a. Se tankou la, se nan yon lanfè n vin viv yon paradi. Se nan yon lanfè n vin viv yon paradi. E sa k fè lè m gade yon jèn, m di, chèk mesye, jèn nan ap tonbe fò m, fòk m di yon bagay. M pa di sa m di a pou nèg la kenbe l an pratik non. Men m toujou pale de eksperyans sa m fè pase m wè kijan bagay la ye, m wè kisa k genyen nan lè w met tèt ou an plas. Ou konn met tèt ou an plas ou pa ka jwenn anyen. Ou met tèt ou an plas ou pa ka jwenn anyen menn. Kounye a la si w ap viv fucked up menm. An ti gen de seri de jèn ok a 18 an w sal tout figi w a tatou. Ou sal tout figi w a tatou, menm bò isi a. Ou panse ti jèn nan pral sal figi l a tatou? Lè w sal figi w a tatou, si w pa make it, se yon gaspiyaj li ye wi. Kote w pral travay? Kote w pral travay? Ou sal figi w a tatou, ou fè tout afè w, ok. It's ok, lavi w pou w fè sa w vle a lavi w. Men on nèg k ap chache lavi, on nèg ki bezwen kòb, gade pou wè tout nèg ki milyonè yo, ki posti yo genyen. Gade pou wè tout nèg k ap byen pase yo, ki posti yo. Nèg la gen dwa ap byen pase pou 2, 3 jou, men nèg ki set for life yo. Ou wè nèg yo, se de seri de nèg ki konprann sa yo rele lavi. M pa di yon nèg pa fè tatou, pa fè sesi non, men gen de kote pou fè tatou. Lè yon nèg pase w fè yon hit, ou fè 10 000 tatou nan figi w. Kote w pral travay? Kounye a apre sa w pral di nèg yo hate? Non! Moun ki gen kòb yo gen de seri de jan yo fè bagay la. Nou nan yon peyi ki pa gen estrikti, nou nan yon peyi se grès kochon k ap kwit kochon an, nou nan yon peyi tou se sesi, se sela, se se lòt bò. Fòk tout moun ki gen ora yo pale avèk jèn yo pou eksplike jèn yo, m ka konprann ou jèn, ou fè erè. M ka konprann ou jèn, gen de bagay ou fè ki pa bon. Men, an nou fè direksyon, an n ba jèn yo direksyon. Paske, menm bò isi a tou papa. Nou genlè panse nèg yo gen anpil kòb se non, nèg yo gen disiplin baz. Nèg yo gen disiplin baz. Si w pa gen disiplin, kijan w pral fè jere kòb la? Valè nèg ki te gen kòb, nèg yo fè bankruptcy, nèg la gen kòb la, l gaspiye tout kòb la nèt. Apre sa, apre 10 an, nèg la pa gen kòb ankò. Non, se entèlijan k jere lajan. Sa vle di, si nou pa dakò ba jèn yo konsèy, gen yon pakèt jèn, nèg yo plen talan la, mesye. Nèg yo boure talan. Men fò nèg yo chanje sijè yo, paske menm mwen menm m pè mizik sa yo. Tonnè kraze m, mesye. Tonnè m di chet! Mizik sa bla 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 bla, bay gen vibe vre, m ap bounce, m ap sesi, men ki moun ou pral bay tande mizik sa? Li pral di, sa nèg sa yo ap di konsa la? Ok, ann di ou ta pral pote yon sponsor, sponsor a di, yo, kijan m pral fè ba nèg sa yo kòb la, baz? Sa vle di, mesye, gen de bagay, ann ba jèn yo konsèy, ann ba jèn yo bagay. Ok, kounye a la, Nomad ap pale de ipokrizi. Mesye, bon, Nomad, li te toujou konsa, wi, baz. Jezi te vin sou latè, nèg yo kloure Jezi. E gon bagay m ap di nèg yo. Yè swa m di konsekans sa. Sa se yon bagay trè trè enpòtan, yon bagay trè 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 sansib. M wè Topson poste yon bagay Big Fa te di l an 2020. M pa rantre nan bagay sa. M wè konsekans poste yon bagay e swa l t ap pale a Topson. M pa rantre nan bagay sa. Men, sa m di nèg yo pou yo konprann. Mesye, ann tande byen. M ka konprann on nèg ka vann tèt li jan l vle. M ka konprann on nèg ka fache nenpòt jan l vle, li fè sa l pi pito. Men m vle nou konprann, mesye. Ou wè game entènèt sa a, nou fè l lèd. Game entènèt sa a, se yon game fake k ap fèt. Ban m esplike nou byen. Tout nèg te zanmi. Pa gen nèg ki pa t zanmi a nèg. Tout nèg te konn pale a nèg, sesi, sela, sela. Pou jis kounye a nèg ap pale a nèg. Mwen menm, lè yon nèg voye yon voice ba ou, kèlkeswa nèg la, m di konsekans sa e bagay fake. M di, m te di Topson sa se bagay fake. Yon nèg pa ka voye yon voice ba ou epi w poste l nan social media. That's fake move. M di nèg yo sa klè. Konsekans vin lakay la yèswa, m di konsekans bagay sa pa sipoze. Nenpòt jan yon nèg fache, ou pa sipoze poste yon bagay yon nèg te voye ba ou. Ou wè lè yon nèg voye yon voice ba ou, se paske l fè w konfyans, se paske nou te zanmi, nenpòt sa l te di a. Ann di m voye yon voice ba Nomad, paske m nan zen a Nomad, Nomad poste m, that's fake. Lè yon nèg voye yon voice ba ou, e paske l fè w konfyans. M ka konprann tout nèg ap chache clout, tout nèg ap sesi, tout nèg ap sela. Li, m ba li l pou tout moun. On nèg pa sipoze voye yon voice ba ou, menm si se èd nèg la t ap mande w, menm si se biznis ou t ap pale, pou ou mete voice la deyò pou poste l. That's fake. Nenpòt nèg pa gen dwa fè sa. M di konsekans sa se yon fake mouvman. Topson sa se yon fake mouvman paske lè nèg la voye yon voice ba ou, se paske l fè w konfyans. Ok, Nomad, it's ok, m gen tèl bagay, ede m jere tèl bagay. Lè w poste l pou ka montre w wi l, lè sa w pi fake. Si gen nèg k ap aplodi avè w, ki panse w sesi, sela, sa se fake mouvman. Lè yon nèg voye yon voice ba ou, kèlkeswa nan nivo zen w ye avè l la, se paske l te fè w konfyans, li voye voice la ba ou, l konnen li ka pale avè w antanke zanmi. Men lè w fucking poste l, nou fake mesye men. Pase pou yon nèg ap chache clout kounya, tout sa nèg te di m nan telefòn pou m fucking poste l sou nèt, pou m moutre m real, pou m moutre m sesi. Non mesye, nou funny. On nèg gen dwa pa vle di w sa, mwen m ap di moun sa paske m pa gen bòs, m pa anba lebèl moun. M ap pale tankou gason. M ap pale tankou gason. Ann di, m vin Miami, m gen pwoblèm, m rele tèl nèg, m di debloke m. Kounye a gen yon ti zen epi m fucking poste w. The fuck? An m gon pwoblèm la, m rele Big Ned, m di Big Ned yo cash app mwen 20 dola. Kounye a la, lè Big Ned gon ti diferans avè m, Big Ned poste m. Sa vle di, si nou pa kòmanse sitire bagay sa, on lè on nèg e vwè nèg la pral fucking poste. Paske tout nèg konn pale a nèg nan voice, tout nèg konn sesi, tout nèg konn pale sela, man. Paske ou panse m, ok, m voye on voice ba Sajès, akoz m nan jen a Sajès oubyen Sajès nan zen a tèl moun, li fucking poste l, that's fake. On nèg ou gen dwa pa, paske sa se gwo bagay li ye, lè on nèg voye on voice ba ou, oubyen lè on fanm, lè nenpòt moun voye voice ba ou, ou fucking poste l on night, that's fake. On nèg gen dwa pran pòz ou real, sa pa rele real, sa rele fake. E m di konsekans sa, sa se on fake. Topson voye on voice ba ou, ou pa ka poste voice, pa se l poste non. M di konsekans pa poste voice nèg. Nèg la te poste l, tout nèg konn ap rele nèg papa, tout nèg konn ap fè ti tripotay yo, tout nèg konn ap trip. An pase m te gon bagay a Zonaz oubyen m gon bagay a Djindjizo, li voye on voice ban mwen, m te gon bagay a Gandhi, m poste Gandhi, lè sa m panse m real. Oh Robinson real, m fake. Fò nèg yo gason. Nèg yo pa gason vre non menn. Kounya la m fin pale avèk ti nèg Dèlma, m te gon bagay a Simbi, kounya pandan m nan yon zen a Simbi epi kounya la m joure m di ok m lage voice Simbi, oh m real. What the fuck? Sa ki kaka sa? Ebyen nou tout ap gade, nèg yo real, nèg yo sesi, entènèt kounya fè tout nèg ap aji tankou fanm. Tout nèg yo e kilòt yo gen nan mounda yo menn. Kounya e sak fèm real la? Sa son bagay konfidansyèl. On zanmi m voye on voice ban mwen. Nenpòt sa l di m nan. Zanmi m nan voye on voice ban mwen, li di m, Robinson tèl bagay, tèl bagay. Nenpòt sa m te gen avè l, m pa sipoze poste voice la. Li te gen dwa poste l, m kite l aji an fake. Men lè ou voye on voice ba on nèg, se paske ou fè nèg la konfyans, ou di shit man, m panse ok, voice mwen pral nan de bòn men. Kounya paske m te nan zen a tèl moun, m oblije fucking poste l. Kounya game entènèt sa, on game, kounya la, game entènèt sa, on game tèt anba monchè. Son game tèt, non, bay, Binex, bay w ap pale m de match la, sa, si w pa disponib anlè a, n p ap ka fè emisyon an. Nèg yo ap fè match yo, nou menm n ap jere afè pa nou. Match yo, n p ap fè anyen nan match. Bay match w ap vin pale m aprè match. M konnen w pakèt rapè, nou pa foutbolè. N ap jere l nan lè match la. N ap gade si p ap gen moun k ap gade. N ap fè l nan lè match la. Men m pa gad match mwen menm e rap kreyòl m fè. Ou konprann? Sa vle di, bagay la pa ka fèt konsa. M te pale a Pimp News, sa se bagay konfidansyèl. M pa bezwen poste l paske m te fache. Non, what the fuck? Sa, bagay sa e fake. Se fake li ye. M di konsekans sa se yon bagay fake. Si nèg t ap lage voice nèg, valè voice nèg genyen menn. M pale yon bagay a nèg nan voice, sa se m pase m fè w konfyans. M di w ok menn, yo Big Fa, tèl bagay, tèl sesi, bagay. Sa se bagay m fè w konfyans. Pa gen bagay apre match monchè, etwal monchè. Bagay apre match sa. Bon match la m pa pral, match la m p ap fè yon dola nan match la non menn. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, m se nèg ki fè gwo game menn. Oh, a monchè, pa gen bagay match monchè Mika. Di Mika pa gen bagay match monchè. Ki bagay apre match sa? Tout nèg depi yo se fanatik ak San Fòs, y ap vin gade, y ap vin gade entèvyou a. Kite nèg yo fè match yo. Ou konprann? Sa vle di m di shit man, ki game entènèt sa menn? Kounya m te pale yon bagay a Mika, m te pale yon bagay a Binex, paske gen buzz sou entènèt, epi kounya m lage voice m te pale a nèg etwal yo menn. M te gen yon bagay a Snow Snow, epi kounya la m lage voice sa. Ki game sa mesye? Ah, bagay la lèd monchè menn. Kounya la, pa gen nèg ki ka fè yon nèg konfyans. Kounya m te pale a yon nèg depi 2020, nèg la oblije lage voice mwen pou l moutre l real. M gangster. Gade yon kaka. Ba, nèg yo blèm monchè menn. Entèvyou a 3 zè wi baz. Ou konprann sa vle di mesye, si nou pa kòmanse desitire bagay sa yo, n ap rive yon lè se voice nou k pral nan lari menn. An m te pale yon bagay a Nomad, pase Nomad fache, Nomad di Robinson te di m se si, se la, se lòt bò. Ah, anpil nèg yo pa gen edikasyon, fò yo fè edikasyon nèg yo menn. Pase entènèt sa fè nèg yo shit, nèg yo tèt anba wi menn. Fòk gen moun ki pou enstwi nèg yo, ki pou di nèg yo, jan bagay la ye a la fò nou konprann paske sa n ap fè a li pa gen sans. Sa pa moutre nou real non. An lè nou fè bagay sa n ap degrade tèt nou menn, n ap fè moun pa trust nou. An tankou la m te pale yon bagay a tèl zanmi m, pase m te pale a zanmi m nan, kounya la fòk m pase m fache, te gen tèl bagay, fò m lage sa m te di a zanmi m deyò, men. Ah, monchè, men. Non, ba, Big Man, pa yon kesyon de baton. Pa yon kesyon, nèg pa bezwen nan baton. Pa yon gangster nan bagay sa vre, baz. Pa yon gangster, nèg yo se ti bagay y ap fè. M pa kwè nèg yo gen pwoblèm pou yo ta rive nan tire sou nèg, ti sesi. Men, gen de bagay pou nèg yo konprann. Ou wè lè yon nèg voye yon voice ba ou, se paske l trust ou. Ou wè lè yon nèg di, ok, ok, m sesi, Simbi, yo m ap vin Miami, men e lakay ou m ap desann li. E paske nèg la fè w konfyans, men. M pa ta konn lè nèg la pa gen kòb pou l fè otèl, non. Yo, m ap vin Miami, a machin ou m ap vire, wi. Kounye a la m pral di nèg la, oh, ou te vin Boston, m te prete w machin. Ah, monchè, men. Kounye a la, pou m ap fè moun entènèt plezi ki pa menm ka achte mizik mwen, m ap pran m son m real. M di yo m real. M di yo motherfucker sa, m di m ap pale ak kòb pa chè avè m, m di kòb pa chè. Wè jou m pa ka peye machin nan, m ap fucking pot grimas la tounen. O li di m, o, m di ki demele bounda m a moun entènèt. Moun entènèt di yon pakèt moun yo grangou. Moun yo pa ka regle anyen pou moun non. M pa ka peye grimas la, m pote l ale. M ap ka peye l, m ap enjoy pandan m ka peye l la. Ou panse m ap viv pou moun entènèt? Ki bagay moun entènèt sa? Moun entènèt konn ede moun peye bil. Moun entènèt se bèl mèvèy yo dèyè wi. Bon moun entènèt yo gen plis pwoblèm yo, yo pa ka jere tèt yo. Ou panse m ap viv pou moun entènèt? Kounye a m ta poste yon bagay, o pou m fè moun plezi, pou moun vin comment. What the fuck? Sa comment? Comment la pral peye bil mwen menn? Comment pral vin fucking peye bil mwen, moun a m bezwen. Sa follower ap itil mwen. Kounye a m fin pale yon bagay avèk yon zanmi m, kounye a m fucking poste l, epi moun ap comment. Moun ap comment. Gen de bagay nèg yo fè, nèg yo te sipoze wont menn. Nèg yo te sipoze wont paske sa pa mouvman gason. Sa pa mouvman gason non, m pale a tèl zanmi m, fucking pou m poste pou moun panse m real. Ton kaka. M rive bò isi a, m pèdi travay. M ap fucking al pran tren menn. Moun ki pran tren e pa moun yo ye. M ap byen pase. M fè kòb m ka jere tèt m. M jere tèt mwen. Kounye a m pa ka peye machin. Ou panse m pral nan goumen. Se m byen dousman. M di blan an, I'm sorry sir. I cannot afford that car anymore. That's it. M fini. Nan m poutèt moun entènèt, m ap fè moun wè m ap byen malangèt, m ap sesi. Non mesye. M pa ka viv pou moun entènèt. On moun ap viv pou moun entènèt, ou fou. Paske moun entènèt pa ka regle anyen pou ou. Yo ka just la vin fè on comment. Fè on sesi, fè on sela. Imajine nou byen. Gade pou nou wè kantite follower n genyen. Gade kantite pwojè n genyen. Gade konbe like yo genyen. Moun yo p ap itil nou vre. Moun yo bezwen zen. Moun yo bezwen pou yin yang, sesi, sela, se lòt. Bon, yo pa ka fè anyen pou nou. Wè Ayisyen yo pa ka regle anyen pou tèt ta yo, ou panse yo ta vin regle pou ou. Toutotan ou ka rete tchiw avèk tèt ou, rete tchiw. Pa viv pou moun, pa moutre entènèt ou gen enèji, epi lè w wè nèg la w fucking vin ba l lamen. M pa nan kaka sa. On nèg ou gen bad enèji sou entènèt, menm lè m wè w menm lamen m p ap ba ou. Paske bagay la ap funny, si n pa dakò, si n pa kòmanse kouri dèyè bagay sa yo depi kounya, on lè l ap rive se nou l ap poste, paske tout nèg konn voye voice ba tout nèg. Tout nèg konn voye voice, paske tout nèg te zanmi. Pandan ou wè nèg ap pede pale, sesi, sela. Tout nèg yo te zanmi. Ou konn wè y ap bwè kleren ansanm, y ap sesi, y ap sela, y ap sela. Ou konprann, nou tout te zanmi baz. Gen de bagay fò n kenbe on low key. Nomad pa t zanmi tout moun, Topson pa t zanmi tout moun. M te k toujou wè nèg yo Miami ap enjoy, youn ap rele lòt wi. Kounye a pase m devan on voice ba on nèg se nan fò m mete l deyò. Kounye a ou panse mwen menm pou on nèg ta zanmi m, lè w voye on kaka m ta di w, oh, oh, keep it real. Pa nan grimas sa. Bon m te Ayiti m te di nèg si yo ka klè. Sa vle di, gen de bagay, si nou pa kòmanse desitire yo depi kounya, gon lè pral rive, e nou menm li pral ye. An m te gen zanmi m, ou panse nèg yo nan zen? Fè kaka, lè yo wè Miami, w ap wè e pa respè y ap bay. Ou panse nèg yo nan zen vre, kounya ou fin poste yon nèg, ok, ou panse Topson wè Big Fa, epi yo pral goumen, youn pral tire kou sou lòt, yo pral met kimono yo sou yo. Topson wè konsekans, yo pral met kimono. Kounya la n ap fè moun entènèt plezi, epi n ap sesi, n ap sela, epi n ap voye kaka. Bagay la pa bon ti mesye. Lè bagay la pa bon, fò n di bagay la pa bon. Bagay la pa bon. Nèg pa pral vin tire kou sou nèg paske tout nèg granmoun, paske si w ba nèg la kou, nèg la ap remèt ou kou a. Paske nèg la pa timoun ou. Men ou panse men, kounya m te fin pale avèk yon nèg, m fucking poste voice la sou entènèt poukisa? Li p ap fè Topson gen plis follower, li p ap fè Topson pi real, menm jan pou konsekans, li p ap fè Topson pi real, li p ap fè Topson pi sesi, li p ap fè Topson pi sela men. Kounya ou panse nèg yo nan zen men, ou panse nèg yo nan sesi, nèg yo nan sela men. Ah mesye men, bagay la anpil. Kaka n ap fè. Kounye a ou panse ou nan game sa, ou ta pral, ou fè yon nèg yon konfyans, ou voye yon voice ba li, li poste l. Donk m ap di, a oubyen se yon fake li te konn ap mande m wi man. A lè misye te Ayiti man, li te konn di m li grangou. Kounye a la, nèg la di w li grangou. Lè yon nèg voye yon voice, li ta di w li grangou. Oubyen nèg la voye yon voice ba w, li pa la, e pa se nèg la trust ou. Si nèg la pa trust ou, ou panse l voye l ba tout moun? An ou panse nèg la voye voice sa ba tout moun man? Ou wè ke m ta rive Miami, m dòmi kay manman Big Fa. M fè nenpòt 2, 3 semèn ap dòmi kot manman Big Fa, m kite otèl la wi. E sa fè m di nèg yo, e pa Big Fa m gen deal, m gen bil a manman Big Fa. M kite otèl la, pa gen nèg ki pou tcheke m, m kite otèl la, manman Big Fa ban m manje. Manman Big Fa ban m kle, li di m a nenpòt lè w antre, tcheke m. Dice vin tcheke m, tout nèg vin tcheke m. Sa vle di mesye, ou panse Big Fa pral di, a, Robinson te konn dòmi lakay mwen. Oh nèg yo sesi. M pa konn ki nèg ki pral di l men sa se bagay ki la ki sekrè pase m te trust ou. Nomad vin m al lakay Nomad m te dòmi. Kounya Nomad pral di ah Robinson te dòmi lakay mwen yon lè. Ki mouvman sa? Mouvman gason oubyen mouvman fanm? Ah mesye. Bagay entènèt sa lèd. Bagay entènèt sa. Lè nèg yo gen anpil nèg mas ap desetire nan figi yo menn pase bagay la menn bagay la bagay la raz bagay la raz m di konsekans bagay la raz ou pa ka poste bagay voice nèg yo e pa Topson m blame non m blame konsekans tou di konsekans nèg la voye yon voice ba ou pa poste voice li paske de nèg la te poste paske li te trust ou. Tout nèg konn voye voice ba nèg monchè. Ou panse nèg ki voye voice la e sèl li menm ki voye voice? Non, tout nèg voye voice ba nèg monchè. Oh, ou pa janm voye voice ba yon zanmi w. Yo map kondwi la men sa pase la. Ah nèg yo fake wi menn. Ah kaka nèg yo ap voye. Valè voice rapè m genyen kap pale rapè mal. M pa gen voice rapè kap pale rapè mal? Sa l pral itil mwen la? Sa pral moutre m pi real? Oh m se animatè k pi sesi pi langyèt m ap jere game. Sa game nan pral itil mwen? Epi m ap jere game? Non! On nèg voye on voice pou ou se paske li trust ou. Li konnen voice li a ap nan de bòn men. Epi li voye voice ba ou. Pa poste nenpòt ki bagay la. Nenpòt nivo zen an rive a. Pa poste tèl bagay sesi, sa pa moutre w real, sa moutre w fake. E nenpòt moun ki poste voice on nèg te voye ba li nan nenpòt jan, m pa pran w serye. M di konsekans yo ou pa ka fè sa. Poukisa? Paske m gen dwa voye on voice ba ou tou epi ou poste m. Paske kounya la, nèg la ta vle papa menm si l ap fè grimas pou di l ap fè bon bagay wi, men sa fè yo p ap byen avè m. Nèg la ta vle si l voye kaka pou rele l pou di l li bèl gason, pou di l tenis li a bèl wi. M pap janm fè sa. Men m vle nèg yo konprann nou se de seri de granmoun, ling nou pral a bagay la, ling nan pa bon. Se yon ling fake. Yo prèske ekri made in China nan mouda nou dèfwa. Depi yon nèg fè kaka sa a, ou fake amò! Nan nenpòt sikonstans lan. Paske nèg ki voye voice ba ou a, se paske li te trust ou. Se paske li te konnen, ok, voice li a ap nan de bòn men. Kounya la, valè voice men gen, m ta mete voice nèg deyò, monchè. Sa k pral itil mwen? Sa l pral, ok. M mete yon voice nèg deyò epi yo di ok se se. Ou panse moun k ap aplodi yo, yo p ap pran w pou fake tou, yo pral di ah, nèg sa moun pa ka fè l sekrè monchè. Oh, konsa misye fè bagay la menm, nèg la voye yon bagay ba li an 2020, an 2022 l poste l. Oh, sa l pral itil la. Oh, nèg pral di oh, sa k pase konsekans la. Bon, konsekans la ap di e gangster l ye, epi nèg la poste voice nèg. Sa vle di, bagay la fò nou eseye konprann. Gen de bagay, se de tanperaman yo ye. M ka konprann yon nèg gen dwa. Gen de bagay. Robinson, m fè premye siveye. Baz, m fè tout sa w vle. Ou konprann? Sa vle di m di ok, gen de bagay, fò nèg yo konprann menn. Pase lè yon zanmi voye yon voice ba ou papa, e pa, e pa, se pa sèl trust ou. Ou pa ka ap voye voice yon nèg te voye ba ou deyò. Sa vle di mesye men, fò nou pran konsèy men. Pase nap fè game nan vre men, gen de jan nou fè bagay la funny, yo wè nou parèt tèt anba men. Yo wè nou pa gen okenn knowledge, tout moun e dèyè clout yo ye. Sa l pral itil yon nèg? Bon sa l pral itil yon nèg baz? Sa l pral itil yon nèg ok pou m di m real, ok m te pale a tèl zanmi m, m di tèl bagay, tèl bagay. Li pa pral itil mwen anyen. M vin pa konprann bagay sa menn. M vin pa konprann, m di shit menn. Kijan fè yon game konsa nèg yo ap pran pòz yo sesi, yo deep, deep, deep. Yo pa deep, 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 deep konsa. Tout nèg te zanmi nèg yon epòk. tout nèg te zanmi nèg yon epòk, tout nèg te konn pale a nèg nan yon epòk. Nèg a gen dwa kounye a tout nèg gen diferans yo. Chak nèg fè afè pa yo. Men w panse pa gen nèg, tout nèg pa t konn voye voice ba tout nèg, tout moun ap di sa k pase la baz. Sesi sela se lòt bò menn. Yo, bagay la di, pase, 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 men menm, m son nèg kounya, kòm m te konsa depi lontan, lè m gen pwoblèm mwen menm m pa jere l a moun, lè m gen pwoblèm mwen m pa tankou mete pil zanmi ladan, paske nèg yo tèt anba baz, nèg yo tèt anba, timoun ban m di nou byen anvan m ale, nou pral a 3 zè, Binex, bagay ki gade match la, nou menm n ap fè live nou a 3 zè, gen moun ke pa gen moun n ap fè live nou. Kite moun yo fè afè pa yo. M te toujou konn fè live depi lè m te gen match. Bon m di nou byen timoun. Bagay yo rele lwayote a, fò n kiltive l lakay nou. Entènèt la se yon zouti ki la pou l ede moun. Si yon moun itilize l mal, sa se li menm. Entènèt la, li ka fè moun wè w byen, li ka fè moun wè w mal. Nenpòt moun ki poste voice yon zanmi te voye ba li, sa se fake mouvman. Nèg yo ka toujou gen diferans yo, nèg yo ka toujou di sa yo vle, nèg yo ka toujou aji sou feeling yo, men rive w nan nivo poste yon bagay yon nèg, yon zanmi te voye ba ou, pou montre w real, pou montre w sesi, pou montre w gen karaktè, sa pa rele real, sa rele fake. Nenpòt nèg ki fè l la. M pale a konsekans, m di nèg yo sa pa bon. Poukisa? Lè on nèg voye on voice ba ou, se paske l fè w konfyans. On nèg gen dwa fache, sa se bagay ki gade w. On nèg gen dwa di sa misye ap pale la, pase ou fake menm jan a nèg ki poste l la. On nèg gen dwa di oh sa se si, men m ap pale pou tout moun ki gen konpreyansyon, eseye met tèt yo plas pou yo konprann sa k ap fèt la. Tout nèg se zanmi tout nèg. Pa okipe ankenn nèg k ap di w m sesi, m sela. Nou tout te zanmi. Tout te konn ap rele lòt sesi, tout te konn ap rele lòt sela. Lè on nèg voye. Pa e poste pou trip monchè ou poste l pou trip. Sa w ap pale la? Ah, m fin bo on fanm, m te gen on foto avè l pou trip epi m poste l sou entènèt la pou trip. Ah, m poste l pou trip. Sa vle di, on nèg voye on voice mwen m poste l pou trip. Nou ranse nou menm. Si yon moun konnen ou te konn pale avèk nenpòt moun nan, li voye yon voice ba ou, menm si ou di pou trip la, pa poste l pou trip. Menm lè w pou trip la, gen de orijinal yo ap gentan konnen e fake ou ye. Ou gen dwa gen tout zen a nèg la, jere zen w, off entènèt, sèl bagay tèl se, pa bezwen oh m te byen a misye, m sesi, pase nou weak mesye, nou weak. Sa vle di, si yon nèg ka rive nan nivo poste sa yon nèg te voye ba li, nou weak. M ka konprann chak nèg gen dwa gen jan pa yo pou yo vann tèt yo. M pa gen pwoblèm a sa. Men, menm jan m pa pral dakò yon nèg fè l pou tèl moun nan, m pa pral dakò yon nèg fè l pou tout toujou. Menm jan Bakòp di orijinal yo sou men yo. Paske m pa vle yon nèg panse nou nan yon bagay, bagay la pa gen lajan. Nou nan yon bagay n ap fè anpil foulay. Nou nan yon bagay n ap eseye gade si n ka sòti ladan. Nou nan yon bagay se dlo n ap bat pou n fè bè. M konprann sa. Si nou pa konprann, m pa menm pale de tèt ansanm paske sa se yon fim li ye. M pa pral di, m pa pral repete de bagay sa. Li enposib pou nèg yo met tèt yo ansanm paske twòp sipèsta nan grimas sa. Bagay tèt ansanm nan, bagay sa p ap janm ansanm paske chak nèg yo gen afè pa yo. Men, m ka ba toujou ba yo yon konsèy si nèg yo vle te pase paske mwen menm m ap fè afè pa m kote pa m. Si w pa di nèg met tèt ansanm fè reyinyon, plis gagòt k ap fèt. Se n ap pale real la. M voye yon voice ba Nicolas, Nicolas pa bezwen tèl moun sesi sela se lòt bò. Tèl moun voye yon voice mwen, m pa bezwen montre m real m voye l ba tèl moun. Sa se bagay gason. On nèg, on nèg joure w, antre nan bouf, fè yon mizik joure l tou. On nèg rive sou l fout on kalòt, remèt li kalòt la. Men lè yon nèg voye yon voice ba w e pase l fè w konfyans. Pase nou se yon pakèt granmoun, nèg la pa ka vin di w ok, pa vin fè sesi, m ap kase djòl ou, m ap kase chèn ou. Pa gen derespektan sa. Nou tout se gason nou ye, ann kenbe l tankou gason. Bakòp fè m yon bagay, Bakòp te konn pale avè m, nou te zanmi ok. Big Net fè m yon bagay, nou te zanmi ok. Men m pa bezwen moutre, oh fò m mete voice deyò, oh misye te met konn met mayo men foto a, bagay grimas sa se fake mouvman. Si nou pa konprann li konsa, n ap rive nan yon nivo, se yon voice ou t ap trip menm jan w di a, epi l poste l, li di a monchè, misye te konn vin dòmi lakay mwen, misye te konn di madanm li pa ka manje non menn, e mwen ki te peye misye. Ou konprann? Sa vle di nou pa ka rive nan nivo sa yo. Anvan n ale, toujou pale avèk ti jèn yo. Nèg jwil yo la, se yo moun kòmanse pale de yo. Men, anvan bagay la rive nan nivo sa n pa ta vle a, ann ba jèn yo konsèy. M pa prèske tande pale de Deplog ankò. Ou pa tande pale de 4 7. Chak nèg yo ap fè bagay yo. Men, nèg yo te ka pi lwen. Pou chache lajan, gon jan pou ye. Paske lajan pa pral vin jwenn ou konsa. Ou wè lajan an, gon jan pou ye pou lajan an vini. Si yon nèg ap fè entènèt pou clout, li pap itil ou anyen. Paske gen nèg ki gen 10 000, 30 000, 1 milyon follower yo pa itil yo anyen. Paske moun sa yo pa sipòte moun, yo bezwen zen, yo bezwen goumen, yo bezwen nou youn ta tiye lòt, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. Men ou menm si ou true a tèt ou, pa bezwen nèg te di m ban m respè non. Pa bezwen bagay sa. Pa bezwen nèg te di m Robenson se OG, m pa bezwen bagay sa. M pa bezwen nèg di m misye sesi, non m pa bezwen bagay sa. M bezwen eksperyans mwen fè a, m pataje l avèk yon kit ti jèn k ap swiv tras rap la. Pou m ka di mesye, jan w wè nèg yo ap di nou bagay la fasil la pa fasil konsa. Gen anpil goumen ladan. Pandan gen goumen an, gen anpil disiplin pou w mete tou. Paske ou gen dwa rive yon kote, se pa rive kote a, ou gen dwa rive kote a l fasil, se jere nivo ak pwoblèm nan. Paske nèg yo frekan, nèg pral repete w, nèg pral vin repwoche w, nèg pral di w sesi, nèg pral di w sela, nèg pral di w sesi, se lòt bon, paske nèg yo pa gen anyen yo ka fè. Yo just ap ede w apre sa pou yo di w, oh, m te ede misye. Oh, e mwen ki te konn sesi pou misye. E mwen ki te mennen misye. Bondye fè chans pou mwen menm se yon woulib avyon m te jwenn e pa nèg ki te mennen m bò isi a. Bondye fè tou, tout sa m fè nan Amerika se mwen ki chache l, e pa nèg ki te ban mwen, e pa nèg ki ban m djòb, e pa nèg ki jere m, e pa nèg ki se, se mwen ki chache afè m. Ou konprann? Sa vle di, timoun, rete pozitif, rete true a tèt ou, pa gen Will ki ekri nan mayo. Will la se jan w ye k ap moutre w Will. Ou te mèt ekri mayo ekri w di Will ou se Willes ou fè kepi ou fè tout bagay. Ou te ka fè tatou Will la devan tèt ou. Depi w fake moun ap gentan wè sa. Pase Will pa ekri nan tèt moun, Will pa ekri nan mayo moun, Will la se yon konpòtman l ye. Will la se jan w ap aji. Se sa k pral moutre w Will. Si e pa sa, labouyi pou chat. Timoun twazyèm tande ap gen match, mwen mwen pa nan match. M ap gen aksan fòs avè m, nou pral relax, nou pral trip ansanm. Enben, timoun m ale, n ap ale.